Bonjou, bonswa, e ou menm ki nouvo sou chanèl la. Yon videyo pou ou la, ou pral konnen kòman ke ou kapab amelyore chans ou. Paske ou vin twouve ke ou devè nou pa ka manyen kòb. E nou pral di ou ke ou pral fè yon bagay trè senp, ke ou souvan ap sèvi avè l, ki se kanè l. Dakò? Ki se kanè l. Avan ke nou kontinye, n ap envite w pou w abòne epi pataje. W ap bezwen kanè l. Sa ke w ap fè ak kanè l la? W ap bouyi kanè l la. W ap mete l nan po. W ap pran li leswa avan ke w dòmi. W ap jis vide enpe nan men w. W ap ansanm ke w ap lave men w, dakò? W ap pase l nan men w, epi w al dòmi san ke w pa seche l. Si apre sa, ou pa manyen kòb, moun pa rele w pou l ba w kòb, ou mèt vin la, vin ekri m nan kòmantè a, oubyen dezabòne avè m. Men si ke bagay yo mache pou ou, ebyen, ou p ap bliye pataje l avèk plizyè zanmi w, e w ap vin la tou pou mande m ki videyo ou ta vle m fè pou ou. Ke Bondye beni w, aksepte Jezi si w poko fè sa. Lapè Bondye avèk ou.